Se vre, se vre. Ki egzamen nou sot fè maten an la? Nou sot fè egzamen kreyòl. Egzamen kreyòl ou sot fè l? Kòman nou wè, kòman nou wè, kòman nou wè egzamen an? Bon, egzamen an, li pa difisil, an menm tan depi ou konprann li, egzamen sou konpreyansyon, w ap ka fè tout bagay tout. Men egzamen nou te fè yè a, se kòman, kòman nou te wè sa? Egzamen fransè te yon egzamen ki fasil. M gen enpresyon menm elèv dezyèm ane ap ka fè egzamen. Menm elèv dezyèm ane ap ka fè l. E nou tande l mesye, men ban m di nou yon bagay, mwen tande pifò elèv yo ki ap pale swa nan radyo, yo toujou di, yo toujou mansyone sa, se egzamen de konpreyansyon. Se pa bagay ke yo te wè, yo te fè nan sal, nou menm nou wè ou soti Mezonèv, nou wè ou se yon elèv Mezonèv, men èske sa ke yo fè yo, ou menm ou te wè yo? Bon, tipikman, sa m fè yo, m wè kèk ladan, men e pa tout bagay, e pa tout bagay yo ban nou. M fè kèk, yo wè kèk bagay, sa yo te, malgre pwofesè pa t gen tan travay, men ministè a ba yon bagay, yon egzamen ke nou kapab fè. Kòman ou menm, kòman ou menm ou konpoze? Bon, mwen menm, akoz de, selon mwen menm, mwen byen konpoze. E paske egzamen an, se yon egzamen ki pa twò difisil, men fò pou konprann egzamen pou ka fè l. Li mande konpreyansyon, anpil konpreyansyon pou ka fè egzamen sa. Mesye, èske nou byen konpoze? Wi, nou byen konpoze. Ou byen konpoze. Men kòman nou te wè egzamen yè a? Bon, egzamen an te trè fasil, si yon elèv pa fè l, bon, m pa konnen. Men egzamen an te trè fasil. Men ou menm ou fè l wi. Oh, bon elèv Désiré menm. Kòman nou ye menm medam? Kòman nou te wè egzamen an jodi a la? Li pa twò di non. Egzamen yè a? Ah, egzamen an fasil, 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 fasil. Egzamen yè a fasil anpil. Anpil, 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 anpil. Ok, sa vle di, asire la, asireman la, nou menm nou deja nan. Èske tèt dwat? Tèt dwat. Kareman. Tèt dwat. Se kòman nou te wè egzamen jodi an? Li pa twò twò difisil non. Li te fasil wi. Men egzamen yè a osi, kòman nou te wè l? Li te fasil anpil. Li te fasil anpil. Men m wè nou ansanm la, èske nou menm antre nou, nou eseye travay ansanm aprè nou fin konpoze a la? Wi. Efektivman, se sa n ap fè la, pa vre? Wi. Nous sommes élèves de Isabella et nous avons beaucoup travaillé et nous sommes sûrs de réussir aux examens officiels d'État parce que nous avons beaucoup travaillé. Nous avons presque tout travaillé et nous n'avons même pas vu tout ce qu'on a travaillé aux examens d'État. Et je suis sûre que nous allons tous réussir. Voilà. Ah, ok. C'est garanti.